Donk, jodi an se lendi 17 out 2015, nou kontan pou nou retounen avèk ou nan ribrik Louvri Je. Jodi an nou pral pale avèk youn nan kandida pou pòs senatè nan depatman Lwès ki se Fritznel Joseph. Se yon gran plezi, zanmi telespektatè, pou ke nou resevwa l jodi an e pale avèk li. Senatè, nou salye w, gran plezi pou ke nou resevwa w jodi an nan ribrik Louvri Je sou Megastar. Wi, mwen salye w Dessources, mwen salye tout staff teknik Radio Télé Megastar, e m salye tout telespektatè k ap gade nou kounye a la. Donk, nou sot nan eleksyon finalman, men avan menm nou pale de eleksyon yo, telespektatè yo ta byen renmen konnen, men kiyès ki Fritznel Joseph? Bon, Fritznel Joseph, mwen fèt Machan Desalin, mwen fè etid mwen Senmak, mwen rantre Pòtoprens, m fè inivèsite, m fè INAGE, m fè fakilte de dwa e de syans ekonomik, e aktyèlman mwen kontab pwofesyonèl agreye Dayiti. Mwen fè eksperyans de travay a Lotorite Pòtyè Nasyonal, m pase o kabinè la direksyon jeneral de l'ONA, e mwen pase o Nasyonzini kote ke m pase 7 an, kote ke m bay sèvis mwen a tout kominote a, o nivo jesyon dè fwontyè, o nivo apui enstitisyonèl, kote ke mwen fè anpil travay o nivo depatman Lwès la. Lè w di anpil travay, donk, èske w ka sitiye pou nou kèk branch de bagay sosyal kominote a benefisyè? Bon, wi, nou travay o nivo Kenskòf, kote ke nou fè anpil pwojè, e nou asiste kolektivite teritoryal la, tout majistra kazèk, kazèk, e nou travay o nivo pou ke nou te ranfòse sosyete sivil la. Gen anpil òganizasyon sosyete sivil ki arive travay avèk nou, kote ke nou pèmèt yo reyalize dè pwojè o nivo dlo potab. Kenskòf se yon pwoblèm, yon kote ki gen anpil pwoblèm dlo potab. Nou fè travay sa o nivo Fon Vèrèt, Tomazo, e Kòniyon Gran Bwa. Nou fè yo tou o nivo Il de la Gonâve, patou nan peyi a ke nou travay, kote ke nou bay asistans, nou travay avèk tout kolektivite yo, kote nou pèmèt ke yo reyalize dè pwojè o nivo eskolè, kote ke nou pèmèt yo jwenn dè materyèl eskolè, dè materyèl de sante pou popilasyon an te kapab jwenn sante. Donk nou menm nou te travay pandan lontan nan domèn nan, kote ke nou asiste popilasyon an, e jodi a, nou kandida o Sena pou depatman Lwès la. An nou di se yon bèl eksperyans sa te ye. Se te yon bèl eksperyans lòske ou t ap travay prè popilasyon an, ou konn pwoblèm popilasyon an, ou arive idantifye pwoblèm popilasyon an, e jodi a m an mezi, o pli wo nivo de Leta, kòm mwen prale nan o nivo palman an, ke mwen vrèman konnen pwoblèm popilasyon an, si gen dè lwa ke m pral pwopoze, si gen dè lwa ke m pral vote, mwen an mezi pou m konnen ki lwa ki reyèlman ki apwopriye, ki ka pèmèt yon devlopman reyèl nan peyi Dayiti. Pandan w pale de lwa, donk finalman ou se moun ki viv anpil moman nan kesyon eleksyon an Ayiti. Dènye eleksyon sot fèt la, ou te youn nan moun ki kandida jiska prezan pou eleksyon lejislativ premye tou yo, ki sot fèt 9 out pase an. Jiska prezan, nou konnen gen anpil moun ki ap kriye viktwa, gen moun tou ki pale de anilasyon. Chak moun deja bay pwendvi yo. Fritznel Joseph, kòman sa ye pou ou? Mwen menm tou ke m pale d'anilasyon, menm lòske m byen pozisyone mwen nan lis kandida ki ta sipoze ale nan dezyèm tou. E jodi a la, fòk nou pale de peyi, gon eleksyon, se vrè ke m an bòn pozisyon pou m ale nan dezyèm tou, men lè w pale de peyi, yon eleksyon ki fèt, ki pa, ou konnen ke eleksyon sa li p ap gen yon lejitimite vrèman, paske gen twòp fwod, magouy, twòp dezòd ki fèt nan eleksyon sa a, kote ke nou menm, an premye lye, nou te mande anilasyon l. Jodi a la, ke popilasyon an, zye l ap gade, kisa k ap fèt, sa konsèy elektoral la pote. Paske, kòm rezilta. Kòm rezilta. Sitou lè konsèy elektoral la te deside, gon seri de pati politik, li bay yon ti gwoup manda, e lòt yo l pa bay. E ou konnen eleksyon, san manda, ou pa nan eleksyon. Si w pa gen reprezantasyon nan biwo de vòt, nan sant de vòt, ou pa nan eleksyon. Donk, deja, konsèy elektoral la te deja chwazi pati politik ki pou benefisye rezilta vòt popilasyon an. Èske sa tou, pati politik yo pa enkli nan kesyon sa? Lè nou wè ansanm pati politik genyen la, li depase sa n ta dwe genyen. Pati politik, ansanm kandida, se yon maksimòm, an nou di, ki ta depase de limit. Èske sa tou pa jwe an favè kesyon, an nou di, pou mandatè yo pa ta jwenn manda? Paske lè nou pran plis ke yon santèn pati politik, chak ap gen reprezantan yo kòm mandatè, èske sa pa yon pwoblèm tou? Bon, li pa yon pwoblèm, c'est une question de responsabilité. Lè w gen responsabilite. Non, men pou sant de vòt yo, lè nou pran sant de vòt ki ta dwe gen 3 mandatè, l ap genyen menm 10, 15, 20 oubyen 50 mandatè. Bon, se pa le jour du vote pou pwoblèm efektif pati politik, efektif kandida poze. Li te sipoze poze depi nan dekrè elektoral la. Konbyen pati politik ke nou te agreye? Konbyen kandida ki agreye? Se depi nan agreman pati politik yo, pwoblèm nan te poze. Konbyen pati politik k ap ka reprezante nan eleksyon an? Si ou fin agreye pati politik la, ou pa kapab di l se 3 pati politik ki pou reprezante nan sant de vòt la, nan biwo de vòt la. Epi lòske ou menm CEP, ou deja fè jij pati, ou jij pati, ou chwazi ki pati politik pou bay manda. Alò tout lòt pati politik yo, yo fè kanpay, yo depanse lajan, gen anpil enstitisyon se de prè ke yo fè pou yo patisipe nan eleksyon an, e jodi a ou pa ba yo manda. Jodi a la a, nou sipoze pale de dedomajman. Se pou sa ke nou mande anilasyon eleksyon an, se pou evite twòp pwoblèm nan sosyete a. Paske lè w vin bay yon rezilta, jodi a la a, yon rezilta ki pa lejitim, kote ke se yon ti gwoup ke w te bay manda, se li ki benefisye rezilta vòt yo. Jodi a la a, popilasyon an la a, li nan yon sitiyasyon trè difisil, gen moun li te ale pou l vote, yo devye yo, yo di se lòt moun pou yo vote, paske yo pa, lòt moun yo pa gen reprezantasyon. Gen anpil moun ki ale, ki fache, ki rive nan biwo de vòt, yo retounen lakay yo paske yo wè se vyolans k ap fèt, yo wè vòt yo ap oryante. Donk tout pwoblèm sa yo, lòske se CEP a li menm ki kreye pwoblèm nan paske l pa bay pati politik yo manda, CEP a li menm deja sabote eleksyon an. La jan m konprann nan tou, èske senatè Fritznel pa t gen posiblite pou ke nan jou avan, an prelid, an nou di jou J, se te dimanch, Men, jou samdi an, avan eleksyon yo, pa t gen posiblite pou ke nou menm tou nou te rankontre avèk konsèy la, ansanm kandida ki pa t jwenn bilten yo, eskiz mwa, ki pa t jwenn manda pou mandatè yo t al reprezante yo, pou ke nou te di non, nou p ap aksepte. Bon, te gen anpil pati politik ki te reyini nan konsèy elektoral la, sitou nan BED, West 1. Men, yo pa t ka fè gran choz paske yo te ba yo espwa ke yo pral jwenn, yo pral jwenn manda. Menm dans la matinée du dimanche. Menm dans la matinée, menm dans la nuit du samedi au dimanche, pati politik yo te gen espwa ke yo pral ba yo manda. Yo pa t gen letan pou yo te konsète yo, pou yo te kapab diskite ak konsèy la, pou yo di, si w pa ba nou manda, p ap gen eleksyon. Konsèy la te gen posibilite, li te ka repòte eleksyon an yon semèn ou 2 semèn aprè, an atandan ke li t ap rezoud pwoblèm nan. Li deside li fè demagoji a kanmenm. La a, se yon mank de responsabilite anvè tout sitwayen ayisyen, se yon mank de responsabilite anvè la kominote entènasyonal ki goumen anpil, k ap lite pou l ede ti peyi a, e chak fwa yo gen lajan ke y ap sipòte peyi a atravè lèzeleksyon, atravè lòt pwojè ki ta pou reyalize nan peyi a, lajan yo sabote, pa gen rezilta, kominote entènasyonal la, fò nou konprann byen, li kòmanse fatige. Men lè w pale de fatig la, e yo toujou montre nou, yo prè pou ede nou, dèfwa tou, yo konn ap sabote nou, jan w te di talè a, konsèy la fè l la. Konbyen kòb ki te depanse la, daprè ou menm, pou eleksyon te fèt? Ebyen, jiska prezan yo pale de 38 milyon de dola. Men 38 milyon de dola ki soti nan kominote entènasyonal la, se lajan dè kontribyab. Se dè sitwayen ki travay trè di nan faktori patou ki pèmèt ke kominote entènasyonal la kapab patisipe nan eleksyon peyi Dayiti pou yo bay lajan sa a. Se pa lajan yon moun, kominote entènasyonal la pa yon peyi. Se lajan plizyè peyi, se plizyè sitwayen. Dè zanmi Dayiti. Dè zanmi Dayiti ki kontribye pou pèmèt lajan sa rive isit, e lè l rive kisa nou fè avè l? Nou sabote l, nou fè demagoji. E se sa fè jodi a kominote entènasyonal la li menm, li kanpe li di eleksyon an li byen. Poukisa ke li di l byen? Se pa paske li dakò l. Men si l envesti, li envesti 38 milyon de dola, kòman w konprann 38 milyon de dola pou l di l pa bon? Sa wi, li menm li gentan aksepte ke lajan an sabote, ki mwayen l ap gen pou l jistifye l? E si pral gen dezyèm tou, l pral envesti kòb ankò la? Si pral gen dezyèm tou, lajan pral envesti. Donk se pou sa jodi a la, li oblije di, eleksyon an bon, li akseptab pou ke dezyèm tou la kapab fèt, pou ke yo gen yon kontinite. Talè ou pale de KEP a ki sabote eleksyon yo nan anpil kote pa rapò avèk sa yo fè kòm dezòd, pa bay manda avèk mandatè pati politik yo. Èske la tou nou pat gen ankenn soupson de pati de KEP ki la pou te montre avan anpil moun t ap kritike l, pa kredib, pa gen onètete pou l fè eleksyon? Efektivman KEP a pat montre l kredib. Men mwen menm antanke yon sitwayen, yon pwofesyonèl, mwen toujou fè konfyans a enstitisyon. Mwen, mwen la, enstitisyon lakay mwen m sipoze ranfòse l. Yo te pale anpil de CEP sa ki pa t gen matirite, men mwen menm, mwen te di klè, jodi a la ke m kapab fè erè, lefèt ke mwen te apiye CEP a, men se te devwa m pou m apiye enstitisyon lakay mwen, pou mwen te di bay CEP a chans pou l òganize eleksyon, ba li jarèt, akonpanye li pou ke l ka òganize eleksyon lib, onèt e kredib nan peyi a. Jodi a la ke nou tout kandida, ni pati politik, se nou ki sanse viktim de sitiyasyon an, alò ke gen mwayen nou te kapab anpeche sa byen avan, sitou lè nou genyen prezidan konsèy elektoral la ki te òganize eleksyon deja, lòske li te deklare an 2010 ke rezilta li te siyen an se pa li ki pibliye. Li te deja montre ke se yon moun ki pa ka pran responsabilite l. Men tout pati politik yo te aksepte l. Se la erè a soti la. Yo te aksepte l jodi an, si nou, si nou, Se la erè a soti. Paske pati politik yo te konnen, yo te konnen kiyè prezidan Opon, yo te aksepte l. Jodi a la, li montre yo sa l te fè a, l ap refè l ankò. E aktyèlman, nou gen enfòmasyon klè ke y ap fè yon seleksyon nan tabilasyon an. Gen anpil kandida, yo pa menm kontwole bilten yo. Yo pa kontwole pwosè vèbal yo. Yo teni kont sèlman. Ou nan ka sa yo tou? M pa kwè m ka ladan l. Paske talè ou te di m ou an bòn pozisyon pou ta nan dezyèm tou. Mwen an bòn pozisyon, mwen an bòn pozisyon. Men fò m, men m pa pale pou mwen menm. M ap pale pou le peyi, pou tout kandida. Paske lè w konnen ke gen anpil kandida, ke pwosè vèbal yo pa kontwole. Se yon volonte manifès Konsèy Elektoral la pou ke yo rejte, pou yo fè eksklizyon, ok, nan rezilta ki pral pibliye yo, lè ke yo gen yon ti gwoup, yo di kiyès n ap pran pou al nan dezyèm tou, se chwazi y ap chwazi, alò ke pwosè vèbal yo la, yo ta sipoze pale. Menm lòske te gen anpil dezòd plizyè kote, gen sant de vòt ki ta sipoze anile. Y ap anile sant de vòt ki an favè lòt kandida yo, men tout sa ki an favè ti gwoup kandida yo te bay manda yo, yo mentni sant de vòt sa yo. Jiska prezan gen de sanksyon ki sipoze pran alandwa anpil pati politik, anpil kandida ki fè dezòd, yo ta sipoze pran sanksyon sa avan la piblikasyon dè rezilta. La a finalman, Fritz Joseph, ou dakò si ap gen yon dezyèm tou pou ladann, sinon, ki pozisyon w? Mwen travay pou m nan dezyèm tou. Si yo pa vle m al nan dezyèm tou, y ap anile eleksyon an. Paske mwen genyen. Mwen genyen eleksyon an. Kòman w eksplike l? Mwen genyen eleksyon an. Mwen genyen eleksyon an nan Leyogàn. Mwen genyen eleksyon an nan Kafou. O nivo Fon Vèrèt, mwen an dezyèm pozisyon. Plizyè kote, m pa janm pase yon kote pou m pa dezyèm, twazyèm ou menm premye. Jodi an, kòmsi gen manipilasyon daprè ou menm oubyen ki enfòmasyon? Gen manipilasyon o nivo Konsèy Elektoral la. Se chwazi y ap chwazi pou yo konn kiyès y ap voye nan dezyèm tou. E se sou bèl figi, pati politik, zanmitay, y ap chwazi l. E bagay sa a, si yo pa bay yon rezilta ki ekitab, ki soti de pwosè vèbal yo, de vòt popilasyon an, la a, m garanti w ke rezilta a p ap lejitim e peyi a pral kanpe sou kont prezidan konsèy la e tout manm konsèy elektoral la. Men finalman, ou gen yon konsèy pa rapò avèk lòt moun ki ap fè menm konsta avèk ou yo, lòt kandida, lòt moun ki se aspiran senatè, depite ki pral tann pou ke nou chanje peyi sa avèk sa nou te genyen kòm zouti ki se lejifere, fè de lwa ki an favè la nasyon ayisyèn. Tout kandida yo, nou gen yon sèl objektif. Pou ke n al lejifere, pou n al fè de pwopozisyon de lwa, pou n al vote de lwa ki apwopriye nan peyi sa a, paske gon kontèks nan peyi Dayiti, gen lwa pou nou vote jodi a la ki enpòtan, ki ka pèmèt popilasyon soti kote l soti a la. Ou gen pwoblèm sante nan peyi a, ou gen pwoblèm anviwònman, ou gen pwoblèm edikasyon, ou gen anpil lòt pwoblèm, ou gen sitou mizè la, se yon bagay grav li ye. Se sa fè ke mwen menm pèsonèlman, m gen plan mwen, pwojè pou ke m travay avèk tout otorite fwontalyè yo, sitou otorite de lotorite pòtyè nasyonal, otorite e tout enpòtatè e ekspòtatè yo, pou ke n al travay pou nou rehose nivo estrikti maritim nan, pou nou fè refòm pòtyè jan ke nou ta sipoze fè l nan peyi Dayiti, pou ke nou akonpanye tout entèvenan yo, tout ajans maritim yo pou ke yo gen akonpagneman, pou ke nou kapab genyen vrèman yon ekonomi ki balanse nan peyi a. Deja, m panse Megastar avèk tout ekip Louvri Je an, senatè, n ap swete w bòn chans. Nou ap tann rezilta yo. Se KEP an, li gen 18 e 19 mwa sa a pou l bay rezilta pasyèl yo. Donk, m panse nan yon ti tan ankò, n ap rekwaze pou nou konnen ki pozisyon Fritznel, kote li, èske l ap nan dezyèm tou, ou dimwens, èske vrèman sa ou bay kòm konsèy la, anilasyon eleksyon, èske l ap favorab? Si konsèy la pran lè dispozisyon nesesè, yo sanksyone tout pati politik e kandida ki fè dezòd yo, sant de vòt kot dezòd sa yo fèt la fè a, yo anile yo, e ke yo kontwole efektivman tout bilten yo, tout pwosè vèbal yo, e ke kandida ki pase a, l ap genyen. Men si ke se seleksyon sa ke y ap fè, se anilasyon konplèt eleksyon an ke nou mande. Mèsi. Se mwen ki pou remèsye w. Dessources. San wete, san mete. Se la nou mete yon bout nan premye sòti jounal lan pou semèn nan. E n ap wè demen pou yon lòt jounal.